E pandan Moy pati la, gen plizyè gwo rankont ki fèt dèyè li. Fò m mande Moy, kisa l konnen? Senatè Jean Charles Moïse, bonjou, m ap kontan fè ti pale avè w maten an nan Booster. Mèsi Romanes. M pa konn si w tande m trè byen. Ou kòrèk. Trè byen. Nou salye lemond. Nou salye pèp ayisyen an. Tout kote yo twouve yo sou latè beni. Ke sa ki twouve Ozetazini, ki gen difikilte, ki fatige avèk fredi oubyen peye taks, ke sa ki twouve yo nan peyi Latiki ki jodi a gen pwoblèm oubyen nan peyi Chili, yo tout pase pran Santo Domingo e pase pran 4 kwen peyi an. Patikilyèman maten an, m kwè l te enpòtan pou m salye moun Grandans, sitou Jeremi. Lefètke nou gen yon gwo militan nou, yo lapolis te tiye semèn pase an, e fineray la te fèt, malerezman m te alekstè peyi an, m pa t ka vini, m pran plezi maten an pou m salye moun sa yo. Fanmi moun sa yo tou ki moun sa ki mouri a fanmi li, Kapwa, m salye yo e m pran kout pye nan vil Jeremi. Men m kwè l te enpòtan maten an m pa tande, m pa tande andeyò peyi an pandan kèlke jou. M kwè nou tounen ann Ayiti, se nòmal maten an pou n kapab akòde w entèvyou sa a, pou n pale avèk peyi an, pou n pale avèk lemond. Bonjou Romanes! Alex Saint Cyrin, zanmi nou ki twouve l nan Miami, m kwè se yon reyèl plezi pou n salye l maten an. Bonjou tout moun. Mèsi anpil senatè. Jean Charles Moïse te deyò peyi a, m pa konn konbyen jou w pase. Men konbyen jou a si w di m li tou li p ap deranje, men l pa pi enpòtan. Jean Charles Moïse te ki kote l t al regle kisa? Trè byen. Jodi an Romanes, m kwè Fò moun yo konnen ou pa ka viv an vaz klo. Nou pa gen yon mond inipolè jodi a. Dezyèmman, se pa dola sèlman ou gen sou mache a jodi a. Ou pral rive sou yon mond miltipolè, fò w prepare w. Dezyèmman, Lèzetazini tèlman gen dèt sou do l, li p ap kapab ede w. Non sèlman ou pa gen volonte a, men yo p ap ka ede w tou. Twazyèmman, dyaspora se li ki kenbe peyi an. Pitit pitit moun sa yo p ap voye kòb ann Ayiti. Se moun sa yo ki kite Ayiti ki konnen sa n rele grangou, sa n rele pa gen moun pa ka fè kominyon, moun mouri yo pa ka fè fineray li. Yo konnen sa pou yo voye kòb. Se yo ki konnen moun pase 3 jou pa manje. Radio Mega. Jodi an, nou fò n gentan prepare nou pou n antre nan mond miltipolè lan. Answit, jodi an, pandan w wè lagoch ap make anpil pwen nan Amerik Latin oubyen Amerik di Sid, e kontinan afriken an ouvè pòt ban nou, jodi an, avantaj nou genyen, gen anpil anpil peyi se yo menm ki ouvè pòt pou nou. Nan sans sa a, ou pa ka rete bra kwaze, se sa k fè menm nou te gentan wè pral gen yon mond miltipolè. E wè m te kwè al mande Venezyela padon nan epòk Jovenel Moïse te vote kont Venezyela. Sa vle di, nou gentan wè n ap bezwen gaz pou machin, n ap bezwen ni gazolin ni dyezèl. Si n pa gen dyezèl, manje pa ka vin nan kapital lan. Nou bezwen gaz pwopàn, nou bezwen lame, nou bezwen yon polis pwofesyonèl, nou bezwen teknoloji, nou bezwen inivèsite, nou bezwen ogmante pwodiksyon nasyonal nou. Si n pa prepare nou pou n antre nan mond miltipolè lan, ebyen nou pral rete nan ki kamyonèt lan. Ò, Dominiken pral eksplwate opòtinite sa a, se yo ki pral toujou ban nou manje. Nou menm kòm responsab, nou di, nou pa ka rete pou n ap gade e nou oblije reponn a yon seri de gwo envitasyon yo voye ban nou e ki jodi a nan tout mond lan. Kote w t ale senatè Jean Charles Moïse? Nan ki peyi w pase? Nan 1 peyi, 2 peyi, 3 peyi? Ki peyi yo ye? Ak kiyès ou rankontre? Kisa n pale? Nou rankontre, nou vizite plizyè peyi. Nou pase, nou te antre Santo Domingo pou n al pran avyon. Nou tonbe Meksik, nou te fè yon kout pye nan peyi Kiba, e ankò, nou rive nan peyi Larisi, nou rankontre avèk anpil, anpil moun ki, jodi a nan yon pwochèn emisyon, m ka di w egzakteman ki moun nou te rankontre avè l. Men, moun yo dwe konnen tou, nan pasaj nou nan peyi Meksik, pandan ke Joe Biden t ap reyini avèk yon seri de prezidan Ozetazini nan yon somè ki te genyen, Somè dèzamerik, gen peyi l pa te envite. Nou menm tou nan Tijuana, nou tou, nou pase 2 jou la, swa peyi yo pa te envite, Swa peyi yo envite dirijan yo men ki pa dakò avèk dirijan yo, nou te reyini Tijuana. S on fason pou n di nou boude sa k t ap fèt nan Somè dèzamerik la. Mwen m kwè an gwo, nou gentan ap leve pyon yo, s on fason pou n di lemonn men nou. E fò m di w byen Romanes, jodi an, nan kad batay ki gen la nan mond lan, chak moun fòk ka idantifye pou di men ki moun ke w ye. Fòk gen yon kilti politik. An menm tan tou, fòk gen ide. Si w pa gen kilti politik, ou pa gen ide, ou se yon zonbi. Nan sans sa a, mwen menm, li enpòtan pou n make pwen o nivo entènasyonal sa yo, ki pral ban nou yon retonbe politik, sosyal, ekonomik e menm kiltirèl o nivo nasyonal. Pandansetan, o nivo nasyonal li malad, m konnen sa trè byen. Dèyè do m nan, rankont fèt, e ou te wè pandan m twouve m nan peyi Meksik, gon videyo m mete deyò. M te fè yon deklarasyon sou rankont ki te fèt swa avèk prezidan Jean Bertrand Aristide, swa avèk koze ensekirite, swa pou Ariel ki la, li kòm premye minis, li pa ka rezoud pwoblèm dwàn, dwàn kanpe, moun yo ap soufri, li pa ka rezoud pwoblèm ensekirite, e m te fè deklarasyon nan sans sa a, e m kwè nan fen, nan emisyon nou pral pale la a, nou pral ba w pozisyon nou nan chak bagay ke nou sot pale la yo. Ban m gade nan sa ou fè kòm rankont, nan sa ou fè kòm vizit laba a pandan dènye tan sa yo, Kisa Ayiti ka benefisye? Ekoute, jodi an, vizit nou yo, yo pa vizit pèsonèl. Premye bagay, Romanes, Ayiti bezwen lame. M pa bezwen bay detay pou m di ak ki moun m ap pale. Ayiti bezwen lame. Nou bezwen lame Jean Jacques Dessalines ki pou kontwole teritwa peyi an, ki pou kontwole anlè peyi an, nou vle pale espas peyi an, e ki pou kontwole dlo peyi an. Nou vle pale de kot yo, de rivaj yo, de lanmè peyi an. Ok. Nou bezwen genyen, devlope teknoloji lakay nou. Nou bezwen eksplwate min lakay nou. Nou pa gen mwayen finansye, nou pa gen resous imèn, e nou pa gen resous materyèl. Fò w pale avèk lòt moun. Fò w pale avèk lòt moun. Answit, genyen yon mond miltipolè k ap rive sou ou. Fò w aji nan lojik sa a. Kòm avangad, fò m demake m. M pa di lènmi non. Fò m demake m menm ti pe de kolon, de peyi kolonizatè nou yo, san m pa gen kont avèk yo, e pou m ap aranje m pou m antre nan mond miltipolè a. Pa egzanp, ou konnen byen, dola a pa mèt mond lan ankò. Fò w gentan ap aranje w pou w wè kòman bagay la ap fèt. Fò w pa nan kèk kamyonèt lan. Tout demach nou yo, nou pase anpil tan deyò, plizyè jou deyò, nou pa fè sa pou tèt pa nou non, nou fè l pou n montre non sèlman lemond, nou konprann jan mond lan ap vire la a, nou pa ka rete nan ke kamyonèt lan, se sa k fè menm ou te ka wè gen peyi kote ki gen lagè, epi w envite m wè m ale, m te gen dwa di mezanmi m pè non, m pa ta renmen pandan y ap fè gè a yo envite nou nou pa ale, epi lè gè kanpe n ap pote tèt nou non, se sa k fè w wè lè m t al mande Venezyela padon, moun pa te wè sa k ta pral gen kòm konsekans. Alòske, ou wè jodi a menm Etazini ki t ap di arete Madoulo, li pote tèt li bay Madoulo. Alòske nou menm, m te oblije devanse moman sa a, paske m te wè sa k ta pral rive nan ennan, nan dezan, nan twazan, nan katran. An gwo, prezans nou jodi a onivo sèn entènasyonal lan, se pa yon bagay ke w prepare pandan dizan, pandan kenzan, men se yon bagay ke w prepare pandan vennsenkan, trantan, apati de yon seri de eksperyans, apati de yon seri de kontak, apati de yon diskou w ap pote, apati de idantifye w idantifye w, ou di ki moun ou ye. Ou se lagoch. Ki moun ou ye? Ou gon kilti, dezyèmman ou gen ide, yo idantifye w di bon m ka kolabore avèk nèg sa ki rele Moïse Jean Charles la pou Ayiti. E lè yo envite nou, se pa Moïse Jean Charles yo envite an swa non. Vye peyizan Milo, kote yo pa envite vye peyizan Milo? Non, se paske yo estime ke gon diskou n ap pote, gon konpòteman nou gen, e gon pèp ki sipòte diskou n ap pote an, ni sa ki anndan, ni sa ki deyò, yo di nèg sa a, nou ka travay avè l o pwofi pèp ayisyen an. Vwala poukwa demach nou yo, se pa demach pèsonèl, men se demach ki kapab antre nan yon lojik ki kapab pote siksè pou Ayiti. Se pa lè ou pran pouvwa Romanes, ou wè lè prezidan Aristide, li menm li te kandida, oubyen avan l te kandida, li t ap kritike Fon Monetè Entènasyonal. Epi lè l fin prezidan, kiyès l al mande kòb pou devlope Ayiti? Se Fon Monetè Entènasyonal. Yo p ap ba w, yo p ap, y ap di y ap ba w wi, men yo p ap ba w vre. E m gade gwo peyi yo tou yo gen pwoblèm pa yo, yo p ap ede nou. Ebyen jodi an, se pa lè ou fin pran tèt on peyi, se lè sa w ap di non kisa m pral fè. Non, se depi kounye a ou planifye tout sa w bezwen, paske jodi an Romanes, manmèl bèf ann Ayiti an, ke dirijan yo ap souse, li pa ka bay lèt ankò. Li tèlman pa ka bay lèt ankò, se san l ap bay kounye a. Sa vle di krab lan pa gra. Ou pa ka pran peyi an, epi kounye a w panse ou pral lanse l konsa. Fò genyen solidarite entènasyonal, paske nou menm lè sa te bon pou nou, nou te fè sa pou yo tou. E sa k fè, m kwè nou estime ke nan moman sa a, fò n pale avèk lòt moun, fò n tande lòt moun. E Desalin te trase grand liy sa a. Paske Desalin te pale de solidarite, li te pale de souverènte, e l te menm pale de otodetèminasyon pèp yo. Ebyen, jodi a, m kwè se nòmal, nou ap pale avèk anpil moun, nou ap diskite avèk anpil moun, men Romanes, fò m di w byen, fò m di w byen, Romanes, si Ayiti pa chanje nan moman sa k ap vini yo, Ayiti p ap chanje. Kòman m pral di w poukisa? M gade, lagoch fè anpil viktwa nan Amerik Latin oubyen Amerik di Sid. Men nou sot fè yon dènye viktwa la nan Kolonbi. Erezman, ke w pran moun ki prezidan Kolonbi, se moun ke nou fè tout vye tan nou ansanm, n ap pale, n ap goumen nan seminè, nan rankont, nan rankont, e nou pase anpil kote ansanm. Lè w pran Chili, se moun ke nou konnen lontan. Jodi an, Lula an bòn pozisyon nan peyi Brezil. E w ap wè, jodi an, Venezyela li menm, se tankou lakay nou, jan nou devlope relasyon nou avèk Prezidan Maduro. E kounye a, n ap pale avèk Lachin, n ap pale avèk Larisi, n ap pale avèk Meksik, n ap pale avèk kontinan afriken an, epi ki pizè, moun yo ouvè pòt ban nou pou nou rantre jan nou vle. Sa vle di, se yon bèl opòtinite ki prezante pèp ayisyen pou nou jodi a. Gen 2 apwòch m pral fè avèk w la senatè sou sa w sot di yo. Ou di m ke rankont ou yo se pou Ayiti, men se w Jean Charles Moïse ki se yon sitwayen, yon lidè politik trè rekoni, trè respektye, m pa gen pwoblèm ak sa ditou. Men mentnan kounye a ou konnen Ayiti gen mèt li e ke peyi w ap vizite yo, peyi w ap pale ak yo, w ap rankontre yo, Se 2 peyi menm si yo ta di y ap bay Ayiti yon bourad e ke Lèzetazini ki se mèt Ayiti, Lafrans, Kanada ki se mèt Ayiti a, yo ka kanpe anfas li. Sa m vle di pa la? Mwen vle di menm si Jean Charles Moïse kòm sitwayen ka gen de bagay li ta vle fè Ayiti benefisye, yo ka anpeche l e ke sinon, Amwens ke Jean Charles Moïse ta rive prezidan pou l ateri sa l gen nan tèt li kòm pwojè e ke l ap mache vizite peyi yo. Trè byen, Romanes, m vrèman konprann e jan w poze pwoblèm nan. Vwala. Ekoute, jodi an, gwo peyi yo, yo pa ka fè sa yo te konn fè lontan. Prezidan Woodson, tande sa m di w, Prezidan Woodson, li te di, Depi w gen gwo bato, ou pa bezwen pale fò. Ebyen, w wè sa ki fè jodi an, sa l te di an li te demere, wi, pandan yon nonm de tan. Sa l te di an tonbe jodi an. Ou wè jodi an, lontan lontan, yon senp ti nòt de près Ameriken t ap mete deyò, li te deside sa l vle ann Ayiti. Ou wè jodi an, Yo deside pou fè yon bagay Montana, nou kanpe anfas li. Yo fè bak. Yo deside pou yo vin avèk yon ansyen prezidan senatè, nou kanpe anfas li. Yo fè bak. Men kounye a, yo eseye pou yo vin avèk yon ansyen prezidan ankò. M a pral pale de sa nan tout alè nan emisyon ansanm avè w. Nou kanpe anfas li. Sa vle di, sa pou konnen, sa k ta di yon ansyen geyero nan peyi Kolonbi. te kapab rive prezidan. Jodi an, sa k ta di afè gwo baton an, ou pa kapab jodi an mete l an aplikasyon. Si w fè sa, w ap kraze sivilizasyon an. Jodi an, kon gwo baton, kon gwo towo, se yonn tande lòt, w ap eklate sivilizasyon an. Ou wè sa k pase Romanes? Menm sa ki demere pou Ayiti an, li te demere pou peyi Mali pa egzanp. Ou wè lefèt y ap fè rezistans, kenbe pèp malyen an nan labou, nan fatra, nan krache, en, nan matyè fekal, en! Ebyen ou wè sa pèp malyen an fè? Li pran bout baton, li pran bout maton, li pran, li pran, li pran, yo pran boutèy dlo, Yo pran, yo pran vaz dlo, hein, yo pran vaz pipi, yo mete blan yo deyò. E pa sa m swete pou Ayiti non. Sa vle di, mond lan vire jodi an. Ou pa gen yon mond inipolè jodi an, ou gen yon mond miltipolè, se nou menm ki pou aranje nou pou n fè wout lan paske yo pa ka bare nou ankò jodi an. Ann gade kounye a ou ta vle pale m la Senatè Jean Charles Moïse de yon nouvèl òd mondyal. Ann di tèt mwen ou di m ke gen lagoch k ap frape, Ou pale de Kolonbi, nou fèk fè yon viktwa la, ou pale de Brezil, Lula ap byen pase, Chili, gon jèn gason k apèn antre. Men, m ap gade yon Ayiti ki diferan, reyalite nou diferan de peyi sa yo, e ke w gon Jean Charles Moïse, anpil moun kapab gen de griyèf e de moun ki peze, de moun ki gen pwa ekonomik, ki ka gen de griyèf ladan l kont li. Èske w panse se menm òd la, se menm tras la, se menm apwòch, menm reyalite, menm kontèks, menm pèp la ki diferan, ke Jean Charles Moïse ka vin prezidan la a pou omwen l chanje sitiyasyon sa a? Ekoute w Alèz, ou wè sa k pase lè pwoblèm dola a poze, m te gentan wè sa k pral rive nan pwoblèm dola a. Ebyen, m al mobilize, n al monte katye jeneral nou devan Bank Santral, devan Inibank, devan Sogebank, devan Kapital Bank, elatriye devan Bank de Linyon Ayisyèn tou. E nou rive nan faz kote dola a te gentan soti 122 goud, li te rive 100, li te rive 67, 68 goud. Anpil moun ap mande pou ou wi kont dola la. Dola e 118, 120 goud. Anpil moun ap mande kot batay ou tap mennen kont dola a wi. Ebyen, banm tou pote yon, banm tou pote yon presizyon pou yo. Moïse Jean Charles pa yon woulibè politik. Moïse Jean Charles pa fè politik po fig. Banm esplike sa. Politik po fig, se yon moun k ap manje yon fig epi l lage po a nan lari an. Kounye a, yon moun ap pase, li mete pye l sou po fig lan, pye moun nan glise sou po fig lan, moun nan tonbe, pye l kase, menm moun ki mete po fig lan, epi se li k ap vin di, O, monchè, ban m pran mennen lopital. M pa fè politik sa a. M pa fè politik, ou gon vwazen w, li fin tiye pitit ou, Kounye a lè pitit la mouri, se menm vwazen sa ki vin lage kò l atè, l ap kriye, l ap rele anmwe. M pa fè sa mwen menm. Mwen m fè yon politik prevantiv. M anonse sa k ap vini pou pèp la tande pou yo leve kanpe e pou gouvènman korije kaye l. Lè gouvènman pa korije kaye l, pèp leve kanpe e nou kòmanse fè viktwa. Kounye a, laboujwazi itilize menm yon seri de aktè politik pou yo destabilize nou. Lè m wè m ap pran frap, m oblije abandone kesyon dola paske m wè se li ki fè yon seri de, swa yon seri de jounalis oubyen lidè politik leve kontre mwen. E se laboujwazi ki itilize anpil nan yo. M al kontrekare yo. Epi, menm kote yo wè dola ap retounen monte. Jodi a, Romanès, lefètke dola a monte, Moïse Jean Charles nan nivo nou ye la a, Se pa kriye pou m kriye, se pa rele pou m rele. Epòk pou m te rele anmwe an, pou m te di atansyon, atansyon an, m te fè l deja. Jodi a, se solisyon pou m chèche. Solisyon pou m chèche. E menm nan ka ensekirite a Romanès, m pa gen dwa pou m ap plenyen jodi a, paske depi lè m nan Sena la Romanès, m kwè w t ap swiv evènman yo, m te rele anmwe, m te di atansyon. Men gon bato zam ki vini la, men genyen dirijan k ap pran zam, men zam yo pa al jwenn lapolis vre, e ou te wè gen senatè, gen lòt moun kòm dirijan politik, se yo k t ap akile m. Jodi an, si genyen pwoblèm dola, pwoblèm ensekirite, Moïse Jean Charles pa gen dwa plenyen, Moïse Jean Charles gen dwa li menm pou l chèche yon solisyon. Solisyon. Se kòman pou m rankontre avèk menm lidè politik pou m evite divizyon an, paske m wè se nou menm yo itilize pou kenbe sistèm nan, e ou wè m fè yon efò, m menm mande padon si gen moun ki kwè m te fè yo mal, e mwen m padone moun. Ban m gade avèk ou senatè, nan sans sa, lè w di m nan sans sa, m pa vle w konkli, ban m gade si m a jwenn yon ti nouvèl nan sa w ap di m nan. La nouvelle c'est que le sénateur Jean Charles Moïse abandone batay li t ap mennen kesyon batay dola a, men pito l oryante l nan vè de lòt moun oubyen de sektè pou omwen kapab jwenn de solisyon avè l. Men batay pou dola desann nan, senatè Jean Charles Moïse, li kite sa. Radio Mega. Ekoute, jodi an. Ay, m pèdi senatè a. M pèdi senatè a. M pèdi senatè a. Senatè Moïse, mèt kite m rele w. Kite m rele w. Dakò? Kite m rele w.